Ou menm depi maten ou chita la, ou pa fè anyen, menm m leve, m gentan fè manje, m fè travay, chita la nan yon bra telefòn chak jou, hey sista. Ou vle di m pa fè, bon m gentan fè manje. E mwen m ap di w sa. M fè manje, m okipe. Jaja ap vin kote nou jodi a wi. Limena ap vin kote a? Wi, li te di m sa. Tèt chaje, dat m pa wè limena sa, m pa bezwen wè l. Ooh, fò m rele medam yo wi, paske limena sa yo. Si w pa avize yo di w ap vin lakay yo la, yo ka pran lari pou yo. Yo toujou nan lari. Yo ban m rele yo. Gen nimewo sa wi. Tèt chaje madanm. Men men rele w wi. Alo. Alo. Talè, sa k gen la ou menm madanm? Jaja. Pitit m gen news pou ou. Ban m di w, ou konnen ti mennaj mwen an? Enhen. M pral lakay li la pitit. M ap tou pase kote w la pou w vin ban m yon bèl kout peny lè m sot lakay li a. Enhen. M te achte kèk bagay pou li, mayo, kepi, bèl pantalon. M ap pote ba li. Oh! Kisa? Ou achte bagay pou mennaj ou, w ap pot bagay ale pou mennaj ou? Humm gwo koze. Ou gen lajan ou t ka fèl. Ok sis. Pa gen pwoblèm m prale tande cheri. Enhen map pase lakay ou a kounya la. Tèt chaje, ou gentan la ou tap vini? Ebyen ok sis pa gen pwoblèm non ou di wap vini map tann ou, nap penyen w byen bèl ou pa bezwen enkyete w paske ou di e kot mennaj ou prale. Pa gen pwoblèm pitit, men wi kounya map rive la m pap pran Uber non enhen avèk 2 enhen avèk Djekidòn mwen map vini pitit pa gen pwoblèm map rive sou ou e kwè mwen di w map rive sou ou dakò. Bye dakò cheri. Ok. L ap vini. Li achte kepi, li di m li achte yon bann bagay menm pou tout ba mennaj li. Ey, li pa jwenn twòp depanse pou ti nèg sa non. Li renmen l wi. Ey, ou wè e pa dechepye ti nèg sa ap dechepye. M pa ka di w paske moun yo damou tou wi. Li menm sa, ou mèt te gen pwoblèm on reyal ou mande li p ap ba w non. Li toujou di m li pa gen kòb. Gon lè m beze 5 riyal, li di m konsa ou 100 yaz m gen la m pa pou tire ladan l. Ok, poukò ou pral peye l la? Ou konnen zanmi m pa pran kòb nan men. Zanmi w li ye? Epi lè w gen pwoblèm lakay ou, sa w rele zanmi w? M pa konn sa. Ok sista, m ap tann li. M ap tann li vini pitit. Mesye, mwen lè m Ayiti mesye, se wonfle m konn wonfle nèg wi. Van yo m konn bay nèg. A kisa ou wonfle yo a? Oh, e dan bannann sa ou pa wè? Pa jwe non. Mesye, gon bagay k ap pale sou tout rezo sosyo la mesye, m pa konn si nou konn sa mesye. M pa konnen non. Prezidan legalize masisi. Nan ki peyi? Nan peyi w la! Nan peyi w la baz. M tande sa vre papa. Bagay sa k ap fè it kounya la, ti mesye. Aktyèlman la masisi alamòd wi. Mwen tonnè boule m baz, tonnè boule m baz, m fèt ka fout plon nan mouda masisi mesye. Mwen son bèt m pa ka vle raje mesye. Mwen, si m jwenn li patnè m ap bimen anpil. Mesye atansyon, si jan m tande bagay la e konsa l ye, y ap minote nou tou wi. Non, e pa pou mwen, mwen m ap bimen nèg. N ap pran kòd. N ap fout bimen nèg wi. M ap pran pil baton. Yo baz, e pa sou refren. Yo, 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 yo! Sa gen ou menm. Sa cho. Sa k ap bay? Bon bagay yo menm. Poze, poze. Sa k ap diskite la? Monchè, on kesyon de masisi k ap fèt moman baz. Masisi k ap fèt moman baz. Masisi. Baz, masisi fin anvayi non frè. Zòn nan pa gen masisi non. Baz, malpwòpte prezidan an kanpe li vin la se yon group masisi madivi tou legalize. Non monchè, misye pa di vre. Misye pa di vre. Bon, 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 bon m fè nou jounal pa som nou ba ou di pa di vre baz. Ah non monchè, baz. Wè, tout moun gon chanèl YouTube, yo bezwen fè kòb, y ap pibliye nenpòt bagay. Moun nan mèt pa di bagay la, yo pibliye l menn. Baz. Verite, m tande sa vre. Men. Bagay serye. Nan ki peyi yo fè l? Mesye, prezidan. Nan peyi w la baz, nan peyi w la. Mesye, gade, mesye, mesye, gade. Pou ki rezon? Prezidan, oh, mesye, gade. Prezidan pa fou, li pa anraje, li p ap janm ka di yon bagay konsa. Petèt li konn pèp la se yon pèp ki pa ka tande yon bagay konsa. Tande, depi ou tande bagay sou blogè li verite. Ban m di w baz, ban m di w baz. Yo frè, ou konn sa k pi dwòl nan mouvman baz? Prezidan vwayaje baz, misye wè kòman tout peyi fonksyone baz. Sa fè misye pa ouvè pou fè ba non baz. Pa enkli prezidan nan bagay sa monchè. Bon mesye gade, eh, pase m t ap pase. Pase m t ap pase. M gen randevou, m gen randevou. Pa ka rete. Ya, ya. Bòn vwayaj. Aktyèlman, se pwoblèm vwayaje a ki koz tout bagay sa yo. Sa vle di, nou still ap kopye tout sa moun. Nan peyi m mesye, mwen si m tounen nan peyi m papa, m ap pral bimen anpil. Tout sa lòt peyi fè, se yo menm n ap kopye. Men pa bliye. Aletranje masisi legalize. Li legalize, men pa bliye, ale gen travay patnè, tout moun ap travay frè. Isit Brezil, ou ka gade yo nan je nenpòt jan. Bon, m ba di w menm frè. Sa k fè prezidan an pa bay travay pito? Wouyy men mwen eh kounya la m pral voye baby a byen bòzò la m achte ti pantalon bèl kepi bèl mayo pou li m pral voye chachay bleng bleng poze. Bagay konsa. Sa k gen chouchou? Kòman w ye la, ou anfòm? M anfòm wi, e ou menm? E m pa konn sèks ou nòmal. M ka ede w? E mwen gon baz ti mesye la k ap pale. Sa yo gen, y ap tann yo bezwen bouzen. Donk mwen m pa konnen, ki vle di m pa konn sèks ou, jis m ap ba w konsèy. Ou bezwen konn sèks mwen? M pa. La femme. La femme. Mwen t rele m fanm, Ebyen pa gen pwoblèm. Konsèy m ap ba w la, petèt mwen gen. Madam Jaja. On baz ti mesye k ap pale masisi mal. Men konsa yo ye depi lontan, y ap pale masisi mal. Ebyen mwen. Men masisi ap rete nan grenn je yo. Ebyen, konsèy m te ka ba w. Ki konsèy w ap ban m la? Pa rive kote yo a pito fè isit. Ki bò chemen sa? Gèt mwen ou chimen yo di konsa prezidan. Ki bò yo ye la? Si se mwen menm tounen lakay mwen. Kisa y ap fè? Gèt mwen y ap. Yo di y ap boule, y ap brize, epi yo kwaze a nenpòt masisi. Poutèt, E vre? M konseye w pito retounen. Ki bò yo ye la baz? Oh my God! Yo lòt bò a, anba ti pyebwa, wè. E sa m t ap di w, degaje w tounen lakay ou. Pa gen pwoblèm. Mèsi baz mwen, mèsi. Se ou, gade kote m ta vin mouri la. M ta vin mouri la mesye. Konsa m ta vin mouri la. Yo pa jwenn mwen, e pa mwen y ap jwenn. Zanmi pa m sa k ap fèt so se Jeannot Gilles. M swete w sot enjoy ti videyo sa a, ou retire strès lakay ou. M ap mande w abòne nan chanèl la, kite yon kòmantè jis pou motive nou, pou nou ka pote pi bèl videyo pou ou. An pasan, m vin fè nou yon envitasyon ki trè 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 spesyal. M ap envite w al abòne avèk chanèl Gen Lafwa 107 la, se youn nan fason pou w ka gade pi bèl videyo k ap soti nan moman an. Si w renmen movie, ou renmen feyton, ebyen abòne w avèk chanèl Gen Lafwa 107 la, epi nou p ap di l de fwa, m pa prefere n move kote, Jeannot Gilles ki di, epi baww!